Salut mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm gras a Dye. Di m nan kòmantè a kòman nou ye. Se Elena Zo Augustin ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl la ki se yon mini vlog maten ansanm avèk mwen. Si se sou tèt tonbe sou videyo sa, m ap envite w abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa chak videyo mwen poste sou chanèl la an premye. Timoun, m te kòmanse videyo a nan wout la, m te al achte kèk ti bagay, m ap montre nou sa te genyen nan lòj tou pre bò lakay mwen, se pa yon gran choz. Men m te wè yon bagay anndan m te bezwen, mwen t al dèyè l, men m pa menm jwenn li menm, men mwen t achte ti bagay sa m te wè kòmsi ki te bezwen lakay la, pou m te kapab fè kafe, te, chokola, tout sa timoun. Paske mwen renmen bagay kay, mwen renmen chak tanzantan m al nan lòj sa yo, fò m vin avèk yon bagay pou kay. Bòl sa m wè, m sonje Ayiti, moun yo renmen gen bòl sa yo lakay yo anpil. Epi, m pa t achte anpil bagay non timoun, se sèlman m te achte yon bòl blan pou m te ka fè yon videyo. Timoun, m achte bagay pou m fè videyo wi. Yon bòl blan m te wè anndan, m achte l pou m te ka fè yon pré-treino ke m te wè, m te bezwen. Aprè m t ale nan makèt la pou m te achte krèm de lè, chokola. Nou wè pou chokola timoun, yo pa tèlman chè non. Moun k ap viv Brezil, y ap gentan konnen ki pri yo ye la. E m te achte krèm de lè, chokola pou m te kapab fè, paske m te anvi bwè chokola. Epi m t al teste yon lòt fason pou m te fè chokola ki vrèman bon. M te prefere mak sa ke lòt mak m te pran avan. Aprè m te achte leite condensado, lèt kondanse, men se konsa yo di, pou m te ka fè resèt la. Pa t gen ze lakay la, m te tou pran demi katon. Lè m rive lakay la timoun, mwen pa ka fè travay san mizik. E nyès mwen an pa t la pou l te ap gade komik sou TV a. Mwen mete mizik sou TV a pou m kapab gade, tande, di paske m pa ka gade paske m ap monte desann. M ka tande pou m kapab fè travay mwen. M kapab wè tele a sèlman bagay komik ki gen ladan paske se sèlman nyès mwen ki gade yo. Epi m mete yon sè Fendi la, m ap adore Bondye, timoun tèlman renmen sè Fendi. Di m nan kòmantè a ki adoratris prefere w paske mwen, sè Fendi se nimewo 1. Aprè sa m t al lave veso. Timoun veso pa janm manke. Si veso te lajan, tout moun t ap rich nan mond lan. Epi dèfwa ou mèt fin lave ou menm ankò sa, chak swa w manyen, depi w pa tou rense l met la w ap kite l on kadè w epi a men wotè ankò. Epi gen moun k ap di konsa travay nan kay kòmsi lè yon moun ret nan kay l ap fè travay e pa anyen l ap fè. Timoun lè yon fi ret nan kay, l ap lave veso, l ap lave, l ap fè manje. Li travay menm jan avèk yon gason ki t al nan travay. Kòmsi nan travay komen yo wi. Timoun tèlman fatige nan fè travay. Yo sèl moun ki konnen, ki ka konprann sa m ap di a. Tèlman lè w kanpe w ap fè travay, w ap fè manje. Dèfwa w ap fè plizyè travay an menm tan. Timoun, valorize moun k ap fè travay sa yo pou nou tande. Ok, m fin lave veso la mwen. M t ap montre nou sa m t achte nan makèt la, ke m te gentan di nou deja sa m te achte yo, se yon bòl blan avèk ti po sa, epi ze a, epi Nescaf, krèm de lè, epi lèt kondanse. Se sa yo m t al dèyè. Sa m t achte ti bagay sa pou m kapab mete ze, m pa konn poukisa yo pa kite ze a nan katon an non. Pou l kapab fè chèlbè ase. Aprè m ta pral fè chokola ke mwen mete kanèl, anis estrelado, pou kapab mete bouyi, pou kapab bay chokola gou timoun. Menm kan m panse m fin grave chokola, m pa t fin grave tout, m genlè pèdi anpe nan videyo a. Mwen mete l bouyi aprè, mwen mete krèm de lè a, mwen brase l, mwen brase l, mwen brase l. Ou kapab fè l nenpòt jan ou vle. Mwen menm se konsa mwen renmen. M pa renmen lè chokola a kòmsi dlo lolo a. M plis renmen lè l gen konsistans. Yon ti kras. Mwen mete lèt la. Mwen pa mete, nou pa fè chokola avèk dlo. Mwen mete sèl timoun deja m di w. Aprè m te met chokola. Mwen te fè yon pen avèk ze. M tou mete l anndan pen an. Aprè chokola m te fè a, m ta pral manje l timoun. Al rete ap gade m k ap manje. Ah. Aprè tou rive lè w poko abòne toujou, ou poko kite yon kòmantè. Ou pa pataje videyo nou yo. Konsa si se tou sou TikTok ou wè videyo a, m wè m oubyen YouTube ki rekòmande w li. Di m nan kòmantè a, epi ki lòt videyo ou ta renmen mwen pote pou ou, si se vlog, si se mwen k ap fè manje, tout sa. Di m nan kòmantè paske mwen renmen li kòmantè nou yo, paske nou pa anpil sou YouTube la. Se sa k fè m ap mande nou pou nou kòmante. M te gentan fin manje maten an, m pa t fè anpil bagay serye, men. Epi tou lè a tou ap kouri. M te gentan rive nan lè pou m t al travay. M bwose mes dents, ke w pa vle m bwose mes dents nan videyo a. Ok. Nan entènèt sa moun pa ka fè anyen. Gen anpil moun ki gentan ap pale ou pa ka bwose dan sou moun. Pa okipe nou. M pral fè skincare, m moutre nou savon sa deja, men se nan lòt videyo. Lè fini tou m pa tèlman renmen savon sa non, li fè figi moun rèd. Kòm m te gentan achte l, m ap itilize l, pa vre? Paske m te gentan peye kòb la, m gon lòt ki pi bon. Epi a menm savon sa ou tou ka tou benyen avè l, m te tou benyen ansanm avèk li. Anhan, aprè m te fin benyen, mwen te met rad sou mwen pou m t al travay. Timoun, lè m gentan met rad sou mwen, mwen pral fè yon chou pou m kapab al travay. M al penyen pou m ka al travay. Timoun, pa gen anpil sekrè non, nik pase bwòs la, epi rale l, epi mare l avèk lansèt. Mwen te vin tire cheve m, jiskisi m poko janm lave l. Depi lè m te vin tire l la, men li toujou nwa. Mwen vrèman renmen jan li ye kounya. E lontan yo konn ap di cheve m lèd, li plim, se akoz de koulè cheve m ye a. Cheve m pa nwa natirèlman. Se pentire m pentire l avèk tinta ki fè li vin koulè kòmsi nwa oubyen ble maren, m pa konnen. Men m plis wè l sanble avèk yon nwa. M pral fè yon ti chou byen senp pou k ap eleve bote a paske m toujou bèl nenpòt jan m ye. Aprè m te vin wè l te manke yon ti jèl. M ap pran jèl la pou m pase nan cheve m pou m kapab byen alinye yo, pou m kapab bèl bèl. Pour la gloire de Dieu. Ok timoun. Mwen mete pafen paske pafen pa ka manke. Mwen mete Navel Daddy sa yon body splash li ye. Se pa yon pafen konsantre. Mete bòt mwen la timoun. Gloss mwen ki pa ka manke. Menm kan m pral travay fò m met gloss mwen. Lè m sonje timoun, e pa chak jou non. Men se pa tout lè m sonje pou m mete gloss la. Epi men bote a timoun. Kiyès ki di fanm nwa pa bèl? Hein? Moun sa poko rekonèt mwen? Oh, epi vlog la gentan fini timoun. M gentan abiye la, m al travay. Epi sa se te videyo jodi a. M espere w te renmen l. Tchao!